Gen yon text message k ap sikile nan lari an ki di ke ou dwe sou machin ou paske ou te kondi sou highway a, ou dwe toll. Peze, yo di w peze sou link lan epi w ap mete zip code ou epi pou peye. Lè w ouvè l, w ap wè w dwe prèske 300, 500 dola. Pa peze sou li timoun. Sa se moun k ap eseye vòlè enfòmasyon sou telefòn ou. M ap mete text message la la pou ou, pou w ka wè l. Sonje, pataje mesaj sa, paske bagay la nan tout news. Gen anpil moun, sitou ti granmoun, sitou imigran, gen anpil imigran, ti granmoun yo ki gentan peye lajan sa. Pataje videyo sa avèk manman w, avèk papa w, avèk sè w, avèk frè w. Fè yo konnen si yo jwenn text message sa ke ou wè la a. Piga yo peze sou li, piga yo peye l, paske se moun k ap eseye vòlè lajan yo. Si w poko swiv mwen la, pa bliye abòne la, pa bliye pataje videyo a pou moun yo ka konnen, pou yo pa vòlè ti lajan ke n ap redi fè a nan peyi Etazini. M ale.